Nou tout ki la a, nou dwe jwi de moman sa a. Kèlkeswa nèg ki vin la, fò l jwi de moman l vini, fò l jwi l. Men jwi l non faktè òganize pou ekip ou a. Men m di l klè. Men lè w tande m di m di m de lwen ekip, manti. Nou konnen se manti m ap bay. Sa vle di m itilize tout mwayen fasil, difisil pou m pèmèt mwen sezi nou, pou m pèmèt nou mete nou o kad, pou m pèmèt nou ka ban bagay ki pi serye. Se chak jou nan lavi nou m wè se desann n ap desann. Mwen m pa janm swete sa yo pou nou. E gen de bagay mwen t ap fèt nan ekip la, gen de nèg mwen m sezi. Se de nèg ki ta kanpe kankou jan m toujou di la avèk yerachi, avèk gwo galon, avèk gwo epay sou èpòlèt li, yo kanpe kankou yon sòlda, kankou sòlda ki fèk vin antre nan lame a. Non, sa pa fèt. Paske avni nou depan de sa la. Jan m toujou di a, gen nèg ki pral kontinye nan IV, gen nèg ki pral kontinye nan U17, gen nèg ki pral moute pi wo. Kotch la gen la, nou menm nou gen la nou pa kondwi. Nou gen la pa kondwi, nou menm nou avanse, men avanse a omwen fòk nou te gon bòn baz teknik, taktik, fizik e mantal pou yo di moun sa yo ki te avèk jèn sa yo, yo te aprann lè bòn choz ki pèmèt ke yo rete an vi, yo rete nan foutbòl. Sosyalman nou mete nan foutbòl. Mwen se sa m vle wè, se sa m vle wè pou jèn ayisyen kon mwen menm m te viv. M te viv moman sa, m pa viv moman nan koup di mond, men m viv nan eliminatwa. Lè yo bay drapo a men pou dlo ap sot nan je m, m konnen m pral defann peyi m. Paske si tan m fè yon move rezilta, lè m rive nan ayewopò a, yo di, e pa yo t al fè non, e manje yo t al manje, gade figi kotch la. Yeah! Kite w fè yon rezilta pozitif la, tout moun ap vin a ou menm. Paske le monde jalou, le monde jalou. Le monde jalou. Gen anpil nèg k ap pale la, yo ta renmen nan plas chak moun ki la. Ou menm se moute pou moute ou menm ou nan plas la, men kisa w fè avè l? Li menm te misye pase m gon baz nou bay ki yon minit m te genyen. M cheve m te nan Karyoka. Kriston ap pede anmègde Mario Léon. Tankou di Mario Léon te yon maren li pa t konn jwe byen. Gen fraz Mario Léon di je fais ma coupe du monde. C'est à toi pou fè pa w la ou menm. Mwen menm m te fè koup di mond mwen menm. Kèlkepa li pran koup di mond nan k sèvi yon boukliye pou pèmèt gen de moun li ap pale avè l li ka reponn yo. Se sa m bezwen nan nou menm. Men pou n pwouve sa, e pa pou di nou vin krispe tèt nou pou nou pa vle jwe. M swete nou yon bon match pou aprè midi a.